repetisyon ankò paske w te gentan kite koral la. Amen. Zanmi yo ale. Amen! Fizikman, yo te konn pase chèche jenòm nan pou l al nan bal. Ou konprann? Pou l al nan bwat de nwi. Mwen men nan faz espirityèl, donk Sè Terèz p ap pase dèyè w ankò paske w pa vin nan jèn ankò. Amen. Pa vre, Sè Yolè? Ou pèdi gras la. Ou kite dam nan. Lè reyinyon dam yo pa rele, yo pa bezwen rele w. Lè dam ap reyini, yo pa di w vini, ou pa la. Ou kite tout zanmi yo a. A di, espirityèlman ou pèdi onksyon. Ou pèdi gras la. Paske w te banboche twòp. Ou te gaspiye l. Chak jou w ap di Bondye bon, Bondye bon, Bondye bon. Konpasyon Bondye p ap fini. Men m ap di w konpasyon Bondye renouvle chak maten. Se pou moun ki rete la. Amen wi. Mwen wote sa, m pa gen pwoblèm a chante a. M pa gen pwoblèm a chante a non. Men fò nou gen bon sans. Mizèrikòd Bondye p ap fini, konpasyon l renouvle chak maten. Pou kiyès? Pou moun ki rete nan volonte l. Pou moun ki dakò pou fè sa Bondye mande. Imedyatman ou kite l, gon jou l ap kite w tou. Dayè David di sa nan Sòm 18. Li bon ak moun ki, li pa fè ipokrit ak moun ki pa fè ipokrit. Amèn. Si w chèche l, l ap kite w. Si w vire do ba li, l ap vire do ba ou. Kareman. Lapè Bondye avè w. Ebyen, lè lajan jenòm nan fini, jenòm nan vin santi gon fènwa ki kouvri l. Zanmi yo ale, gras la ale, lapè Bondye avè w. Alelouya ale. Kounye a se dyab k ap kouche w nan dòmi, lapè Bondye avè w wi. An, depi yon ti pyebwa souke w gentan pran kouri, paske w pa, ayayay. Lajan fi, jenòm nan grangou fizikman, men espirityèlman lè w pèdi prezans Bondye w grangou. Gon grangou k tonbe sou jenòm nan. Grangou a tonbe, granmoun, grangou a pa, jenòm nan pa konn sa l dwe fè. Epi l al chèche travay. L al chèche travay. Lapè Bondye avè w. Nan yon bagay ki rèd konsa lè kretyen pèdi gras. Lè sa w pral jwenn nenpòt fo pwofèt priye pou ou. Nenpòt rate. Ou pa konn al, lè sa w ap chèche komisyon. Lè w ap tcheke komisyon, lapè Bondye avè w. Bondye beni w. Ou vin pa kwè nan pwofesi ankò. Ou pa kwè nan revelasyon ankò. Ou pa kwè nan sa Bondye di ankò. Men w ap chèche pawòl ki bon pou ou pou satisfè w. Sa terib, sè Eklofa. Jenòm nan al chèche travay ki kote? L al gade ko. Kochon. W al adrese moun ou pa ta dwe adrese. Bondye beni w. De ti pwotestan rate, pwofèt mawon, se anba yo vin ye kounya. Lapè Bondye avè w wi. Ou ka kite levanjil sanktifikasyon, w al nan, m pa benyen site non, non, ou konprann? W al nan papa m te di, w al nan fos doktrin, Bondye beni w. Paske w pèdi vizyon, ou pèdi revelasyon. Lapè Bondye avè w. Talè w a di w te marye nan dòmi. Amèn wi. Gon frè k t ap ban m yon temwanyaj, m tande gon sè, li kite mari l, je klè wi, li kite mari l, li t antre legliz, li kite avè l epi l plasa yon nèg, li di Dye marye l nan dòmi. Epi l ap fè lespri wi. L ap fè lespri. Nou pa konprann kreyòl sa a? L ap fè lespri. Lapè Bondye avè w. Sa se yon moun ki gaspiye. Amen! Bondye beni w. Ayayay, moun chite nan pwen moun ògeye konsa. Moun ki chite nan pwen moun ki angran konsa. Se li k pou di w sa k bon, ou pa gen sa k bon. Ou dwe retounen maten an. Amen wi. Paske espri chit la kisa l fè l fè w ògeye. Paske dyab se ògèy li fè w genyen. Lè l fin fè w chite, li fè w ògeye. Li fè w santi plas ou ye a, li bon. E sa k fè nan premye pwen an m di w ou bezwen gen memwa. Ou bezwen gen memwa. Pou konpare tan yè a avèk tan w ap viv la, kiyès ki pi enpòtan? Epi lè jenòm nan ale nan gade kochon. Amèn. Spirityèlman gen moun se kochon y al gade. Amèn. Amèn, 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 amèn. Gen moun se kochon w ap gade spirityèlman. W ale nan bare kochon ye. Paske, gon moun ou pran pou konpayon de priyè w, se pa li w ta dwe pran. Non. Amèn wi, se paske w chite. Gon moun ou pran pou zanmi w, se paske w chite. Amèn wi. Wi, gon moun ou pran pou zanmi w, se paske w chite. Amèn. Gon ide k vin nan tèt ou, se paske w chite. Chite. M kapab di espirityèlman, se non pat kochon w ye. W ap. Amèn. Bay manje. W ap fwote a wen. Tèlman! W ap fwote a ti wen. Ti wen. A ti wen. E ti wen k zanmi w. Amèn. Se ti wen k zanmi w paske w kite la prezans de Dye. Yo menm siperyè, ou pa ka manje nan manje yo a. Sa k pi terib, jennonm nan ta menm manje nan manje y ap bay kochon yo. Yo entèdi l manje l. Amèn wi. Amèn. Yo entèdi l manje. Se kòmsi lè w kite prezans Bondye, w al asosye avèk pwotestan rate. Malgre yo pa gen Bondye, w oblije chita w ap tande yo. Yo pa gen anyen serye non, men kounye a se yo k ap. Yo k ap di w sa pou w fè. Mèsi frè Noël. Se yo k ap ba ou, se yo k ap di w, se yo k gid ou, se yo k ap mennen w. W ap pot valiz pou yo. Bondye beni w wi. Amèn. Tande, tande anba solèy la, tande ti kal pawòl sa a. Bondye beni w. Amèn. Lè jennonm nan rete, li santi sitiyasyon l ap viv la pa bon. Pa bon. Non sèlman li pa gen manje pou l manje, l al travay yon kote, kote l al travay la se kochon yo ba l okipe, e menm manje y ap bay kochon yo, li pa gen aksè pou l manje. Bondye beni w. Amèn. Menm manje l ap bay kochon yo, li pa gen aksè pou l manje. Se kòmsi yon moun ki kite levanjil l al plase a yon vye bòkò, epi vye bòkò a ap imilye l. Ou konprann? Ou kite levanjil, ou konprann, w al nan afè yon nèg k ap fimen, epi l fè espre l parèt nan figi w avèk sigarèt la. O cheri, kòman w ye la? Epi l ap denigre w. Kòman e non kri kochon w ap manje la? Genlè vòl la twò rèk, hein. Ya, se yon po patat si wi w ap manje la. Amèn! Amèn. Amèn, amèn. Li byen konnen ou se yon vye sè pwotestan, epi li sot jwe bòlèt la, li depoze fich la la. Ou konprann, li sot ka bòkò, avèk tout sa k beny nan sou li, li vin moute kabann nan kouche. W ap vire figi w nan panno, e pa nan panno pou w vire figi w. Lakay pou tounen. Amèn! Se pa boude pou boude, yo di mwen tèlman konnen, kite l. Tounen legliz. Amèn. Amèn wi. Tounen legliz. Gade gon bagay m ap di w maten, gen bagay se pa priyè pou mande men se yon desizyon pou pran. Nou renmen mande priyè twòp. Amèn. Amèn. Gen bagay se pa priyè pou mande men se yon desizyon pou pran. Ann ale rapid. Lè jennonm nan santi l antrave, li di, li kou n al vin sonje. Premye pwen an vin akonpli sou lavi l. Kisa premye pwen an ye? Memwa. Li sonje. M vin di w maten an, veye pou pa pèdi memwa, tande. Amèn. Kèlkeswa kote w ta tonbe, veye pou pa janm bliye Bondye. Amèn. Pou pa janm bliye sa Bondye te fè pou ou deja. Le jou ou bliye kote Bondye te pran w, ki, gade ki moman ou te konn pase nan Bondye, l ap difisil pou sove. Amèn. Fò gen yon temwanyaj. Ki temwanyaj ti gason an gen la a? Li sonje kòman lakay papa l te ye. Gade, ou pa janm sonje lè w konn ap chante nan koral? Si w te sonje lè w te konn ap chante byen nan koral, ou pa ta kite koral. Ou pa janm, fon ti bat bouch ou pou wè. Ou menm ki te konn pran lasèn. Ah! Ke Bondye fè gou lasèn nan monte nan bouch ou maten. Fon ti bat bouch ou pou wè. Ou menm ki te konn ap manje pen. Ou menm ki te konn ap bwè diven. Ou menm ki te konn nan lavman dè pye. Lapè Bondye avè w. Ou menm ki te konn ap dirije sèvis. Kounye a ki nan yon kwen, ki chite. Ou menm ki te konn nan sèvis brigad. Gade, al leve matla yo, tcheke inifòm yo pou wè. Kot foto yo, kote foto yo? Lapè Bondye avè w. Ou pa sonje jou ou t ap batize a, kot foto batèm nan ou pa t fè l? E sa k gen kèk ti foto lè nou fè yo, yo bon. Kòm souvni. Ou pa sonje jou ou t ap batize, lè w te bò dlo a, lè yo te sot pran w nan dlo a, lè w t ap retire rad mouye a te sou ou, pou te mete rad sèch la. Ou pa sonje? Bondye beni legliz li maten an. Ou pa sonje premye jou ou ta pral eseye goute lasèn. Ou t an tchoutchout. Ou pa t wè kilè pou l te jou. Ou konprann? Pou te vin wè ki gou pen ak diven an genyen. Lapè Bondye avè w. Ou pa janm sonje premye jou Sentespri t ap touche w nan lavi? Ou pa janm sonje premye jou sanw tap tresayi nan yon kantik. Amèn, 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 amèn. Ou pa janm sonje gon jou pandan w te legliz la gon adorasyon ki tap fèt epi w te santi gon bagay ki pran w li ramase w. Lè w gade w wè zye w tap kouri dlo. Ou pa janm fè yon vizyon konsa. Ou pa janm revele bagay sa yo. Lapè Bondye avè w legliz la. Mande ke Bondye retounen kasèt la pou ou maten an. Ke kasèt videyo lavi w retounen maten an. Paske gon imaj ou bezwen wè. Fèmen zye w kounya, fèmen zye w. Alelouya! Alelouya! amèn, amèn. Si kasèt la retounen maten an, l ap itil ou. Gon imaj ou bezwen wè. Gon bagay ou bliye ou bezwen wè l maten an. Amèn, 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 amèn. Ayayay. Kote onksyon palan dotre lang ou te resevwa? Amèn. Amèn. Leve men w kriye alelouya. Alelouya. Tande. Fòk kasèt la retounen maten. Gon imaj ou bezwen reviv ankò. Gon bagay ou te bliye, ou bezwen sonje l. E osito ke ou sonje l, w ap tounen vin jwenn Bondye. Jenòm nan fè yon konparezon ant vi l kite a ak vi l ap mennen an. Li mete yo nan balans, li wè vi l kite a te pi bon ke vi aktyèl la. Lapè Bondye avè w. Epi li fè yon Li volte-face. Amèn, amèn, amèn. Tire la révérence. Li fè yon planifikasyon. Se sa nou sòti li nan vèsè 17 la. Li di, se lè sa a atò, li pran kalkile sou sitirasyon li. Li di, a, kite m tounen jwenn papa m. Paske lakay papa m, gen moun k ap travay pou lajan, yo jwenn manje pou yo manje an abondans. Men mwen menm jounen jodi a, men mwen m ap gade kochon, e menm manje kochon an, m pa gen aksè pou m manje. Lapè Bondye avè w. Jenòm nan di, kite m tounen kay papa m. Alelouya! Ou bezwen tounen maten an. Amen. Depi w nan chit la, ki pwogrè ou fè? Anyen. Ki bèl revelasyon ou fè? Ki avantaj ou jwenn depi w nan chit la? Depi w abandone lafwa, ki avantaj ou jwenn? Depi w sispann priye a, ki avantaj ou jwenn? Depi w sispann vi sanktifikasyon, ou lage kò w nan debòch la, ki avantaj ou jwenn? M pa konn si w jwenn avantaj. Lapè Bondye avè w. Mwen men jou m te chite a m pa t jwenn avantaj m oblije tounen vin jwenn Bondye. Jenòm nan di a, kite m tounen lakay papa m. Memwa l vin sou li. Li vin sonje sa l pèdi. Li di m ap tounen lakay papa m. Lapè Bondye avè w. Paske l di lakay papa m, moun k ap travay pou lajan, yo jwenn manje depase sa yo ka manje. Epi mwen menm m ap mouri grangou isit la. Lapè Bondye avè w. Amèn, amèn, amèn. Amèn, amèn, amèn. Bondye beni w. Menm moun k ap travay pou lajan. M ap di w gen moun, li pa kretyen non, men l sèlman zanmi yon moun k ap priye li pwoteje. E ou menm ki te pitit Bondye. Mwen la, e konsa m wè l wi. Paske m sonje, gen yon mesye ki te ret anba a la. Epi gon jou, m santi Bondye mande m pou m priye. Bondye mande m pou m priye. Yon premye minwi m priye. Yon dezyèm minwi m priye. Epi gon twazyèm minwi l mande m pou m leve priye. Men m pa konn kisa k genyen. Men mesye a te gon lafyèv. Wè. Epi, pandan m kòmanse priye, mwen m konn fè afè pa m, m ap di. Epi m ap priye nan kè m, m ap priye. Epi m santi lavwa de Dye di m, louvri bouch ou, pale fò. Amèn wi. Louvri bouch ou, pale fò. Epi, pandan m tande vwa di m louvri, epi se wè m wè bouch mwen ouvri. Epi m kòmanse pale. Epi ki priyè m vin fè kounye a, se pwofetize. Pwofetize, m ap pwofetize, epi m ouvri pòt la. M pa annafè a moun deyò. Ou konprann? M anndan kay, mari m anndan, tout pitit mwen anndan. Epi Lesentespri pouse m pou m ouvri pòt la. Epi lè m fè sa, m ouvri pòt la, epi m lonje men. Kisa w konnen k pase? Se pran. Bondye beni w wi. Se sa ti nèg la ap imajine. Li di menm moun k ap travay kam kay papa, moun ki vin travay pou lajan, moun ki vin fè dyòb, moun ki pa bay levanjil regan anyen pou yo, moun ki depasa. Kay te ye. M sonje lè m t ap chante, m sonje lè m t ap ranpli, m sonje lè m t ap fè misyon. Jounen jodi a, gad kote m la, lapè Bondye avè w, m pa konn a ki pye pou m tounen, men m ap retounen kanmenm. Gen moun ki retounen, retounen an pa bon. Men lajè lestomak yo, lapè Bondye avè w. Moun, bon, men m pral di yon bagay la, m konnen nou ka lapide m. Moun nan fin tonbe nan peche, l ap tann se legliz ki pou al chèche l. Al chèche l. Amen. Amen. Amen.